Ou di m 3 moun yo, Gérard Gilles, Vertilaire, epi Smith Augustin. Se 3 moun sa yo k al mande prezidan konsèy BNC a lajan. 100 milyon de goud. Yo mande l 100 milyon goud pou l rete lan pòs la. Lan pòs la. Kijan yo abòde l? Nan yon reyinyon. Yo mande l yon reyinyon? Wi, yo envite l nan reyinyon. Lan otèl, lakay youn nan konseye yo? Otèl. Mentnan kounye la, Demand sa a, li fèt. Li fèt nan otèl, nèg yo ba misye randevou. 3 nèg sa, tou lè 3 te prezan. Jisteman. Epi kounye la pou yo mande misye 100 milyon de goud. Efektivman, rankont la te fèt. Kase moso bay popilasyon an non. Wi. Li di l vwala, l rankontre avèk konseye yo, men demand konseye yo fè l. E repons misye te ba yo lè yo mande l lajan an, misye di l pap ka kase bank la pou nou. Kounye a nèg yo mande l kòb sa pou yo kapab kenbe l. Kenbe l kòm prezidan konsèy la. Konsèy d'administrasyon. Misye di l pap kase bank la. Kounye a sa nèg yo di l yo menm? E misye di sèl bagay ke l ka fè pou yon konseye, e l ka fè pou tout kliyan. Se ou gen kòb nan bank la, w ap travay, e pa sa? E si w bezwen yon kat kredi oubyen si w bezwen achte kay, w ap tande m, w ap fè tankou tout moun. Epi w ap vin avèk papye w. Epi w montre w gen revni ki ka pèmèt peye sa. Il y a des demandes qui sont acceptables. Tankou mwen menm, m gen yon kat kredi BNC. Paske m t ap travay. Epi kounye a pou m fè li, m monte revni m, premye bagay yo egzije m, yo fè m ranpli yon fòm. Kòm m se yon kliyan bank la mwen menm, tout kont mwen loje nan bank la, e kòb yo ban mwen sou kat kredi a, m gen plis kòb nan bank la ke sou sa kat kredi a. Sa vle di sa jistifye ke mwen menm m ka peye l. Donk se jisteman la pwosedi. Donk la kesyon a ete diskite avèk le premye minis. E par la swit, misye kòmanse ap viv menas. Epi il m'a appelé. Misye ap resevwa menas? Menas. Kounye a la, ann avanse. Kounye a, ann avanse. Ou di m ke misye ap resevwa presyon kounye a. Ok, kounye a la, m poko menm rive la. Il y a tout un dossier. Rappelez-vous bien. Potko gon semèn, 2 semèn ou di. Konsèy prezidansyèl la te rantre nan palè. M p ap defann, m pa nan bay defans de Garry Conille oubyen de konsèy prezidansyèl yo, n ap pran fè. Lajan ki te destine o sèvis dentellijans. Apeprè 27 milyon de goud, epi nèg yo di 30 milyon. 30 milyon. Chak moun pran 2 milyon 5. E m se premye moun ki bay sa lan medya. Jisteman. Chak moun pran 2 milyon 500 mil. Ou konnen m te konseye nan palè. Kòb sèvis dentelijans la. Men sa yo. Men kòb sèvis dentelijans la, ou konn tout kote manje l manje. Tande, tande. Ni lan primati, ni lan. Kite m eksplike w. C'est une pratique. W ap releve yon pratik. Men m ap di w yon bagay ki gen. Lè yo di ou pa gen rapò pou bay sou kesyon kòb sèvis dentelijans la, yo di. Ou konn sa vle di la? Sa vle di rapò yo di w pou pa bay la, sa vle di paske sa konsène la sekirite nasyonal. Li pa bidjetize. Wi, jisteman, li pa bidjetize. Yo di w pa gen rapò, pa gen detay pou bay sou li. Ayisyen rele l kès nwa. Jisteman. Sa vle di nan tout peyi di mond, ke la CIA oubyen FBI, yo gen de kès nwa pou yo sèvis dentelijans. Men yo pa ka bay detay sou li. Pou yo di konsa, ah, Roudy kòm jounalis, li te bay 150 mil goud mwa sa. Ou pa ka fè yon rapò konsa. Egzakteman. Sa vle di gen anpil jounalis ki manje kòb sa. Jisteman. Non, sa nan tout peyi. Li releve de la sekirite nasyonal, sa pral depann de ki enfòmasyon ke jounalis la ba ou. Tankou nèg la gen dwa al nan yon katye popilè, li ba yon kòb. Tcheke, tcheke pou wè si mikwo yo ba. Mwen gen moun k ap plenyen di mikwo yo pa bon. Ok, epi l al ba yon kòb. Men l pa ka di l te rive nan katye popilè, l te ba l tan kòb pou l te achte tèl tip denfòmasyon ke l te bezwen. Paske ou pa gen detay pou bay sou li. Men sepandan ou di. Kòb sèvis dentelijans la, se pou lentelijans wi l destine. Mentnan kounye la, si w pran l, ou divize l pa 9, se pa sa? Mentnan se le détournement de fonds. Twazyèm sitiyasyon ou di. Ou sonje Mèt Samuel Madistin. Nan mikwo Marie Lucie Bonhomme, m pa konn si li di nan tout mikwo, ke pòs ministè de lagrikilti a te vann. Avèk de gwo moun k ap travay nan afè, ki te bay kòb nan afè. Fon ti tann mwen yon segonn. Ralph Pierre Vergin, mèt la di li gen prèv nan men l la. Li gen prèv sou telefòn li. De echanj, echanj ki fèt ant konseye yo avèk. Mèt la di li gen prèv yo. Mentnan. M pa gen, m pa mande ban m wè yo. Mentnan kounye la. Sa bagay tribinal pral regle. Kounye la gon pwoblèm ki poze. Il y a tout un dossier de corruption. Mentnan kounye la, se pa yon kesyon prive ou di, c'est une question qui concerne la gouvernance publique. M pa vin la pou m akize pèsòn. Mais on veut que la lumière soit faite sur cette question. Maintenant, il y a une lettre publique qui a été, il y a une lettre qui a été adressée au Premier ministre, c'est pas ça? Mwen menm kòm avoka, Raoul Pierre-Louis, j'ai fait des déclarations. Donc, je porte le parole de mon client. Maintenant, la question est publique. Li piblik, exactement. Parce que nous voulons savoir. Parce que personne là ne peut pas, ne peut prétexter l'ignorance. Comme si pou yo di ke bagay la pa konnen. Les membres du conseil présidentiel pa ka di yo pa konnen. Garry Conille pa ka di yo pa konnen. Le commissaire du gouvernement près du tribunal de première instance de Port-au-Prince pa ka di l pa konnen, parce qu'il y a une lettre qui a été adressée. Donc le directeur du LCC pa ka prétexter l'ignorance. Donc il y a une enquête qui doit être ouverte. Kounye a, moun sa yo, 3 moun sa yo, si l revele ke yo mande kòb la vre, dayè ou di ou gen prèv, e ke se verite, sa k pral pase? Écoutez, en matière de corruption, ou pa di prèv. Yo di gen des soupçons, hein, de corruption. Wi, men paske se tribinal la. Wi, jisteman, men yo pa rele prèv. A ce stade, nou poko di yo prèv. Kòm mwen, m pa avoka, m pa ka. A ce stade, gen des soupçons. Ou konprann? Nan, e bagay la gen la. Mentnan, kou w ta di prèv, soupson, donk se yon bagay teknik li ye, ou konprann? Se bagay avoka. Se bagay tan. Mentnan, kounye a ou di, kisa peyi a dwe konnen? Se pa sa? Le pays veut savoir la vérité. Ça, c'est la parole de Raoul Pierre-Louis. Kòm m ap di l, m ap pòte pawòl li kòm avoka, se pa sa? Men sa peyi a mande, gon ankèt ouvèt ki dwe fèt sou kesyon sa. À partir du moment où nou fin fè sa kounye a, Lionel Bourgoin, qui est mon ami personnel, le commissaire du gouvernement Port-au-Prince, m pa kache di w, il est extrêmement brillant et compétent. M tande anpil moun di sa. Brillant et compétent. Se yon majistra dans l'âme. Men ou konnen sa gouvènman l ap travay, de toute façon. Ah, men ou pa ka kòwonp misye. Non, m pa pale de kòwonp, non. Non, menm si sa. Non. Sa vle di, il est maître de l'action publique. Il est compétent. E pa konpetans sèlman nèg ki konn dwa, non. Men c'est une compétence alliée à l'intégrité. Misye se yon majistra onèt. Kounye a, bagay sa a, kiyès k ap pouse l? Se gouvènman an, Garry Conille k ap pouse l oubyen? Mentnan, non, on n'a pas besoin. Oubyen se mèt afè a k ap pouse l? Non, se pa yon mèt afè. Tande byen. Non, afè a gon mèt. Moun yo te mande kòb la. Non, se pa yon mèt afè. Non, se pa mèt afè li ye. Li se yon fonksyonè de Leta, epi gon siperyè ki bezwen kòwonp li, epi l fè yon rapò, li fè yon denonsyasyon. Maintenant, il s'agit, il revient à la justice. Mentnan, kounye la. Men kounye la, kounye a sa k pou fè. Se pa yon kesyon ke Garry Conille kapab trete li menm. Se pa yon kesyon ke konsèy prezidansyèl la, li menm li ka trete. Sèl bagay li ka fè. W ap tande m? Epi fò l mete de kote les trois membres du conseil présidentiel, sinon yo an complicité de corruption.